Le caporal Tilapli a accepté de répondre à nos questions. Il nous a reçus dans sa résidence privée. Tilapli se dit fier de cette piscine dessinée par ses soins. Mwen ki fè toule bagay. M pran ti kou m sou YouTube. Ou konprann, nou entelijan. Tilapli admet avoir recours au déplacement forcé, un crime de guerre selon le droit international. Lè popilasyon an evakye tou, ènmi an yon ti jan fèb tou. Li pa gon moun k ap di, èske ou wè nèg Tilapli yo devan? Lè w ap goumen sou yon tèren, se batay w ap batay. Ou sipoze pouse moun dabò. Sa vle di depi ou met dife a, moun nan p ap rete. Lè sa w ap jwenn espas la vid pou kanpe goumen a èlmi an. Lè sa w wè èlmi an, ou wè vrèman èlmi w ap batay la. Lè sa yon grenn bal p ap gentan chape pou l pran moun. Pito yon moun nan gen yon kay ki viktim, men vi a la. Vi a pi enpòtan ke tout bagay. Tigresse a grandi dans la misère. Grâce aux armes, il est devenu quelqu'un. J'ai construit une piscine ici. Ici, c'est ma maison. La maison des chefs Tigresse. Vous voyez? Le dernier modèle. Nous vivons ici comme des petits bourgeois. Galil. Vient de cette arme. Et cette arme, et nous porte ici par des oligarques. Ce sont des oligarques qui nous a donné. Les oligarques, des hommes d'affaires mafieux liés aux grandes familles. Tigresse ne donne pas de nom, mais il l'affirme. Eux aussi ont recours au service des petits voyous. Et pour les oligarques, et yo souvan itilize ensekirite a pou yo kapab ogmante richès yo, pou yo kapab kreye e ogmantasyon, pou yo kapab pase gaz, pase dwòg, pou yo kapab kreye sa yo rele trafik dam nan. Bon, nou menm jèn, jounen jodi a ki gen zam nan men nou, se pa t objektif nou sa. Se pa t pwojè nou sa. Paran nou pa t prepare nou pou sa. Le gang contrôle une route nationale qui relie la capitale au sud-ouest du pays. Les véhicules doivent lui payer une taxe. Pour passer d'une zone à une autre, tu tombes sur un poste de péage de bandits armés, ça veut dire que tu dois lui payer un droit de passage. Nous payons les bandits armés pour avoir le droit de circuler dans notre propre pays. Chak tip de vwati gen kantite kòb pa yo, yo peye. Pa egzanp, si ou gen 10 kamyon gaz ki pote gaz k ap pase Matisan, epi tou yo di w ke chak kamyon sa w ap peye 20 000 dola pou yo. Ou wè ki kantite kòb ke nèg yo fè. Demen maten ankò yo fè menm bagay la. Le caporal Tilapli, lui, est parfois.